Hello mes amours, kòman nou ye, kòman èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Tati Vovo ki vin bay ki moun ki bay Dante foto pou poste pou kraze l sou rezo an. Li deklare ke kò l pa konsa, se jis moun yo ouvri foto an pou yo kapab kraze l plis. Mezanmi menm si nou nan bif antre nou gen bagay nou pa fè. Kote nou yon moun ap chache lavi pou pitit li nou pa eseye atake l la nou tout se ayisyen. Jis avan m kòmanse m ap pran yon ti tan pou m kapab salye tout abone m yo nèt an jeneral m renmen nou anpil anpil mes amours. Kontinye ede m fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi yon fanmi vin antre nan fanmi an nou pap regrèt. Nou konn sa deja Eda renmen nou anpil anpil mes amours se pou nou mwen travay se nou pou toujou ankouraje m pou m kapab toujou motive pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fèk antre nan fanmi an mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m ou poko abone m ap mande w fè sa kounya paske ou pap regrèt. Klike sou ti bouton wouj lan pou w abone, klike sou ti klòch la pou w resevwa tout videyo. Tchaw a la pwochèn m renmen nou anpil bizou. Sa kap gadem la yo egri anpil de mwen kisa ki fè yo egri de mwen m pa konnen m son jèn si afèm te bon m tap rete ayiti ayiti a manmanm tap pran sèvant pou okipem se pa nan peyi blan pou m t ale pou m te rete pou m tap manje ti manje dòmi pran manje chofe manje. Gade sa map fè a la on pakèt moun rayim pou ti bòdi peze, pou ti magi, pou ti chodyè, pou ti pafen, pou ti krèm. Yo rayim anpil. Pou ki bay? Pou sa yo. Anvan m vin gen talan m goumen anpil. Anvan pou m gen moun swiv mwen m goumen anpil. M pa danse toutouni non men m bay ti plezi, ti plezi, ti plezi. Ti plezi, ti plezi. Pèp la vin dakò ansanm avè w. M vin fè talan m, m vin fè platfòm mwen. Ok! Mwen te pran moun pou manadjè mwen, m te konn ap peye lajan pou te manadjè m. Men lè m vin gade, se mwen k ap fè, se pale m ap pale avè nou wi se zanmi m. Non m pa gen bòdi nan, m pap gen bòdi nan sèl cheri, m ba yo tchip. Ok. M pase mizè, m vin pran moun pou manadjè mwen. Manadjè a, pou lò moun ap rele m pou y fè m an kontak rapid paske telefòn an bizi anpil. Nan lavi, anvan w wè m rive la, m pa rich non, men fanatik ap fè m viv. E pa rich m rich non, fanatik ka fè m viv. Si te pa nou menm, bon m pap travay. Ou mèt wè Tati ap di sesi sela ba, e nou ka fè m viv. Apre Bondye anlè a, si m pa pote ti bay yo, nou pap achte yo nan men m. M gen anpil rayisman. Anpil moun ki pa renmen sa m ap fè a. Ki ta vle se yo menm pou ta nan plas la. Men, yo pa konnen ki sa m pran, ki sa m andire, ki imilyasyon m pran. Sa k di m pa konn pale, bouch sirèt. Jouk m te achte sirèt, yo fè m achte sirèt, yo fè m achte sesi, yo fè m achte sela ba. E zanmi m nou ye, se pou m esplike nou. Timoun, bay yo anpil. M pa nan fè moun pwomès. Rete trankil, sere mèt kou. M ap mete nou alèz, se zanmi m nou ye. Ou wè foto yo pran y ap men ban bibile a? Wi, m s on moun gwo m te ye, m te gen mak pitit sou po m, men po m pa t laji konsa. Foto y ap pran, y ap laji, fè mak pitit parèt gwo. Non, kò m pa eta sa. Kò m pa eta sa. Sa yo fè laji. Se zanmi m nou ye, m ka esplike nou. Manman m la, grann m pa la non, fanmi m pa la, m pa vin fè moun pwomès. Se de moun ki lage foto, ki bay Dante foto a avèk yo fè kominozon. Men, foto yo lage a se pa koulè po m yo fè y laji. Yo fè y laji, yo fè foto a laji pou m ka pase lèd. Nou tande sa m di nou? Yo fè y laji. Si nou vle, m ka apwouve nou. Bay ki moun te di konsa, men kanbe lajan m peye wi, paske m wè pou, ou konnen lè w gwo, gen moun ki konsa, lè w gwo, ou gen ti mak pitit, mwen menm met tatou sou yo. Men, po m pa t eta sa, yo laji, yo fè yon ti jan, yo laji. Se de moun, m konn moun yo, m konn moun yo, men yo. Moun sa yo, yo gen, m di konsa, oh, po yo twò gwo wi. Po yo twò gwo wi, mwen menm, just yo pase m peye gwo kòb paske lè m te nan, ti, yo pa gwo konsa, sa se foto a yo bagay. Yo pa gwo konsa. Sa se, ou konnen lè w te gwo ou wè vant mwen, vant mwen, si nou konn se m ka retire rad la sou mwen m moutre nou po vant an. Ou konnen m fè timoun, lè m ap grate, moun ki fè timoun yo ka konprann. W ap grate, kounye a ti mak pitit nan vant, gen moun ki genyen, men gen moun ki pa genyen. Yo fon kontwoubann pou yo detwi m. San m pa fè moun sa yo anyen. Yo mete ti myèl ladan. Pou atake m pou yo fè bèy la. Men ti myèl son flo de chen ou ye, ou pa t sipoze rantre nan sa. Lè m fin poze tèt mwen keksyon, de moun. Si nou vle m ka moutre w moun nan. Nou vle? Si nou vle, rele m nan telefòn, di m moutre nou moun yo ki voye foto a. Rele m kounya nan telefòn, m ap moutre nou moun yo. Moun nan rele m de fwa pi tepe vwa m. Mwen menm, gran papa m ap grann mwen. Depi yon bagay ka pa ap pase m kote m ka chita, m ka santi, m ka feel li sa. Alò? Wi cheri, se pou moutre moun nan ki fè sa moun nan poze nou twòp. Se detri l ale pou detri. Wi detri, m ap ay moutre nou. E kòm pa eta sa. I laji yo, yo mete yo fè sans pa yo. Wi. Dante pa t sipoze fè sa. Li te sipoze mande m kòb, m t ap bay lajan paske m konn bay kòb. Dante pa, a sa se manti l ap fè cheri, sa se manti, moun pa konn pwomès moun. Enben se de medam ki fè sa. E se de medam ki fè sa. M ap ay moutre nou, m p ap moutre moun yo non, m ap moutre nou kote mwen te voye foto a bay moun nan. Se de moun. Alò, se de moun. Yo ranje foto a pou yo kraze m sou Facebook la. Enben, moun nan ki fè sa, m vin di sa sou Facebook. Se, fon ti tann mwen mama, se ou k te pran foto a, se pa Dante ou menm k tay bay Dante li, ranje kò w tann mèt ou. E m p ap di anyen ankò. Poukisa w rayi m la? Pouki? Ti zanmi m yo m bay plezi. Yo renmen m yo sipòte m. Ban m moutre nou foto a m te voye bay moun nan. Ok, m ap rele w Tati. Ban m chache. Ban m chache. Poukisa nou vle kraze m? Pou ti bòdi yo, pou djo pafen yo, pou ti krèm yo. Kòm pa te, kòm pa eta sa, ou konnen, lè w ap pase ou vin, ou gwo, yon gwo bout moun w ap pase ti krèm. Se, kounye a m peye 2000 dola pou yo mete. M ap ay moutre nou tout konsèvasyon yo. Fon ti tan mwen m ap chache foto yo pou m moutre moun yo. Kote m te voye bay moun nan. Fon ti tan mwen pa rele m, ban m chache y. Fon ti tan mwen ta. Alò? Alo Tati, pa rele m, ban m yon ti tan pou m chache foto a. M byen e ou mama? Men mwen menm tou m ple mak pitit sou fwonm tou. Bagay sa a pa anyen. Yo ranje, yo ranje foto a pou yo detri m. Ban m chache m moutre nou moun nan. Si menm ki se Stephanie ki fè sa. Se pa vre, se pa vre, e pa vre. Pa di. Non se pa vre. Pa fè sa. Pa lonmen non mama. Se de moun, moun sa. Manman ban m tan mwen. Moun sa, lè m te vin Miami, Florida, bagay yo pa t bon pou mwen ditou. Se rès rad pitit li ki te konn ban mwen pou m mete sou pitit mwen. E li menm te alèz avèk yon lòt ankò. Yo pa gen kòb, mwen menm di pa nou an twò gwo. Pa m yo piti zwit m ap peye. Moun yo ap chè pou mwen, m di ban m kouvri yo. Kòm m pa eta sa. Pa ekri m kounya, pa rele m ban m chache moun yo. Pa rele m kounya mezanmi pou nou pa fè, pa rele m kounya, m ap chache pa rele m kounya. Se yo menm ki bat pou detri m nan. Tanmon ou konnen m gen anpil bagay sou telefòn an m guys. Ok. M te bloke moun nan m debloke li. Ok, men li. Men li. Men kote m voy foto, men kote vwa mwen, men mwen. Men mwen. An pa rele m kounya. Depi kilè sa te pase men mwen. Ou wè? Eske nou wè ba pa rele m kounya mezanmi, pa rele m kounya. Men mwen. M pap moutre nou non men mwen, se mwen ki te voyey pou li. M pap moutre moun nan nan Facebook, men map jwenn avè yo. Kòm pa eta sa yap moutre a, kòm pa eta sa, se bagay yo bagay foto a, kòm pa eta sa. Se li menm. Lè m vin Miami, Florida, gon lòt ankò wi se yo toulede. Dante pa nan anyen. Se nou k bay Dante. Map jwenn avè nou. Map jwenn avè nou. Dante pa anyen. Achte, achte afè plis pase se ou kay vòlè ou pote pou li. Dante pa anyen. E ou ki pran way pote bay Dante. Map gade si m pa fanm tel kote tel kote ankò. Ni Dante ni Timiel, yo pa nan anyen. Son konplo yo lòt 2 moun sa yay fè pou yo detrim. Yay bat pou yo detrim. Ou wè, ou wè kijan ti po m pa ganyen. Yo menm yo, yo trase epi kraze m. E Dante yo mèt te peye Dante on kò, on kòb pu te kraze m. Se pou Dante te di non Yvonne konn fè du bien avè m. Yay pare pou yo detri m. Vire tounen m ap rele Dante. Dante ap rele m pou koute 2 moun sa yo pou ay kraze m sou nèt la. Ou pa ta fè sa. M te twò viv ansanm avè w. Ap voye cash-app pou ou. Baz, kòman w ye la? Ou fin, m ap voye yon bagay pou ou wi kòs mwen non. M pa fè manti sou ou. Way, way fè foto a, nay fè foto a, pou m pa eta sa. Pou, men poukisa moun yo rayi m? Poukisa nou rayi m? M pa vini sou Facebook pou m rakonte nou tout biznis mwen, men poukisa? M pa nan bif, m pa janm kanpe pou m joure yon machann krèm. M moute sou paj ou, m jwenn moun ap anmède m, m fè yon live, m di konsa m pap moute paj la non, m jwenn pèsekisyon ap anmède m. Ou di se ou menm ki retire m nan fot, se ou k retire m sou paj la. Poukisa on moun rayi m? M ap fè on biznis, moun ap rele pou m achte chodyè, moun ap rele pou m achte sesit, men tout bagay yo la. Lè m rele larèn, larèn di moute paj la non. Lè m moute paj la, Kote pou kite yon moun, se yon gason ye, pou ay pale de krèm, fè konplo, fè tout bay sa yo, fè bagay krèm pou ti kal lajan pou ap fè sa, e sa ou fè a se yon montaj ou fè sou mwen. Poum pa eta sa. Gen anpil machann krèm wap wè, ti kò yo bagay se tatou yo mete. Gen moun menm ki gwo, ki gwo sta nan Facebook, yo di se kò yo ki bagay, depi wap pase ti kras krèm ou konnen w gwo kò ap, men pa fè kòm eta sa. Ou pa nan yen, ti myèl pa nan yen. Just nou kontwoubann, moun nan te, sèl sa map, moun nan ki pran foto m nan sèlman ki voye bay Dante. Manman m la, fanmi m la. M pap di anyen ankò. Moun nan k pran foto m, li travy ladan pou m pa eta sa. Pran. Poukisa? Pou ti bòdi peze yo? Pou ti krèm nan? Pou ti magi pou pil chodyè met tout chodyè yo nan manm. Chodyè yo nan manm, tout chodyè yo nan manm, tout bay nan manm. Se la rèn ki banm paj li pou m pwomotè, nou rayi m pou sa. Pouki? Si yon moun voye pou nay tchwem nan vin tchwem men lèm nou tchwem nan enben mas kritik ap pouse lakay nou m gen fanmi. Poukisa? Pou nou fè gwosè montaj fè pom dizay pom. Yes! Lèm wè lòt fo m pat m pat kyè pou sa men lèm wè lòt la m di m gen pou m pale ak ti zanmi m yo. Yeah m gen pou m pale pase rapid m di oh se 2 moun. Premye moun, lè m te vin Miami, m di konsa bagay yo pat bon pou mwen. Ou konnen manman m, manman m pat nan gwo travay. Lè sa li te, m ka di nou sa, manman m ki rantre m Miami. Li pat ansanm ak papa m, bay yo konnen, bay yo pat oyè, se moun sa ki te konn ban m ti rad pitit mwen an m fèt isit, m fè pitit mwen an isit. Pafwa ti tenis li pa bon, li ban mwen pou pitit mwen. Ou konnen. Vin kay mwen, vin achte krèm kay anm. I vin kay anm, vin achte krèm. I chita may kay, may sesi, may sela ba. Jodi a ou menm ki fè sa, ou la wap tande se wap swiv mwen. Wap swiv mwen, wap tande m. On lòt ankò, m pap bay views. Sa m pap bay views. Nou pa pè? Chak jou nap kondi machin nou pa pè? M konn wè aksidan, m di woy Bondye. Ou pa konn sa moun nan fè lap peye, ou wè l fè aksidan, ou pa sipoze ap di oh Bondye, paske ou pa konn sa moun nan fè lap peye, se yon aksidan yo voye pou lay mouri. Nou pa konn vi prive m, si nou te konn vi prive m nou tap met 2 men nan tèt pou mwen pou nou kreye chak jou, pase isi Facebook lè w ay di yon moun vi prive w, se nan lari mete w. Ou di machin nan pa sou non m, ou di m pa gen papye, ou di m pa sesi, way. Nou konn biznis anm. Son sèl biznis bay tatou a sèlman. I vini la, fi sa lò i vini ka anm, se pou m bay savon, pou m bay sesi, jou ki jou i dwe.